Bonjou bonswa tout abòne m yo kòman nou ye? Pa bliye nou sou chanèl pa nou an Bertho 7 production. Jodi a m pote yon video pou nou. M jwenn anpil moun kap mande m kòman pou yo rechaje sou vpn. Lè m pale w de vpn tankou lajan yo ba w sou tiktok yo, ou pral chanje yo pou w ka tounen voye kado bay moun. M jwenn anpil moun k mande m video sa, jodi a m pote l pou nou. Nou prale sou play store. N ap ekri vpn. Depi w ekri vpn, vpn super. W ap klike sou li, n ap enstale l. Lè l ap mache, n ap enstale l. M jwenn anpil, anpil, anpil moun k ap mande m pou videyo sa. Men m pa t jwenn chans pou m te pote l pou yo. Jodi a, m pote l pou nou. Let's go, l ap mache, l ap pran yon ti tan, l ap mache. N ale guys. Ok. La n ap ouvri l. Ap pran yon ti tan, kite l mache. Pa bliye gade videyo a jiska la fen pou nou ka konprann tout bagay yo. Ap pran yon ti tan, kite l mache, kite l mache. Ok, la se yon reklam, n ap voye l ale. Nou prale la kote gen ti sin drapo a. Kote k make faster a. Ok, klike sou li. La w ap klike, ou pral chache peyi ou bezwen an. Men, anpil moun fè l sou Brezil. Sou Brezil n ap pran paske se li k pi bon. Brezil, n ap chache Brezil. Brezil, Brezil. Ok. Nou sou Brezil, nou klike sou Brezil. N ap gade anba la kote k make Brezil 2. N ap klike sou Brezil 2 a. Ok, la n ap ouvri l. N ap voye reklam nan ale. Ok. Wè la w ap gade l ap mache la. VPN nan ouvri l ap mache. N ap tounen back. N ap tounen back. Nou prale sou Chrome. N ap chache Chrome nou la. N ap chache l, ok. M klike sou li la. N ap voye sa ale. La w ap ekri rechaj TikTok. Rechaj TikTok. Wè la, li ekri anba la, rechaj TikTok. M klike sou li. Ok. M klike sou tiktok.com. Gade videyo a jiska la fen pou nou ka konprann tout bagay yo. Ok, la l ap ouvri. La yo mande pou konekte kont ou an. Yo mande pou konekte kont ou an anlè la, ou klike sou li. Mwen menm se avèk kont Gmail mwen m ap fè l, m ap klike sou li. M pral pran kont Gmail mwen, ok. La l ap mache. Bon la, m gentan gen kont Gmail mwen la, w ap wè m gen 0 coins. M poko rechaje. La m ap desann la, w ap gade anba la, kote k make echanj. Kote k make echanj lan, w ap klike sou li, w ap gade anba la, m gen 3 dola 98 santim. Ok, ou klike sou li la. Ou klike sou pèsonalize. Lè w rive sou pèsonalize, w ap wè si w vle rechaje pou 3 dola 98 santim nan, mwen m p ap rechaje pou tout, m ap rechaje pou 98 santim nan. La m ap klike 98. Yeah. Epi kote k make echanj lan, ou klike sou li. Wè la? Wè kote yo ban m anlè anba la, kote Bertho 7 Production nan, Bertho 7 Production anba l, yo fè m konnen m rechaje pou 98 santim. Si m vle la, m ale sou TikTok. M ka desann nèt, m ale sou TikTok. La m ap montre nou. M ap desann, m prale sou nenpòt live TikTok la. Ok guys, m panse la n ap mete yon fen nan videyo a. Pa bliye si w renmen videyo a, fè m konnen nan yon kòmantè. So, m te jwenn anpil moun k ap mande m pou videyo a, m te oblije pote l. M panse l ap itil ou, l ap itil yon frè, yon sè ki sou TikTok la. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. So, ciao, ciao, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi tout moun k ap kòmante, k ap pataje.